tande Markens gon lòt fanm, m pa konn ki bò Markens jwenn lòt fanm. Gade, jodi a dènye jou pou Markens di m ki bò l pase l jwenn fanm sa. Paske, de tanzantan m ap bay Markens kòb, m pa wè kisa Markens ap fè ak kòb mwen, l ap pran kòb mwen, l ap gaspiye, e l pa nan travay. M tande l gon fanm, dènye jou jodi a m ap ba l yon kòb pou m voye l, epi pou m swiv li pou m ka ba li sa m bezwen ba li a. Se Markens sa, Markens sa eklere wi. Hum! M ap tann li vin la. Chéri, kòman ye nan telefòn konsa? Bon, w ale ou kite m nan boukan menm. Kòmsi kè w pa kontan ditou, sa k pase? M pa anfòm menm non. Sa w genyen? Kòman jounen travay ou te ye? Ah, ou konnen. M ap travay ti pitit. Epi, m santi kè w kontan anpil wi jounen jodi a. A kisa kè m kontan? Ou kwè sa? M ap fatige, epi kè m kontan. Genlè ou menm ki kè w kontan, paske ou genlè bon moun sou kè w. Men m pa fè w anyen pou kè w pa kontan cheri. W al travay, ou vini, ou jwenn tout bagay ou prepare nan kay la, ou jwenn kilòt ou lave, rad ou lave, tout bagay ou nòmal. Kisa sa ou genyen? Ou jwenn manje ou fèt. Sa k pase? E wè sa w bezwen la, sa w bezwen la. Ou mèt di m, ou mèt vin sou mwen klè, di m sa w bezwen an. Cheri, dayè ou se madanm mwen, si m bezwen yon bagay, w ap senp ou ofri m li, m pa gen aksè m pral mande w. Sa k ou pa mande m? W ap tou wè sa m bezwen. Dayè ou se madanm mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Konbyen kòb pou m ba w la? A, nenpòt sa ou vle. M ba w ti sa. Epi? Cheri. Mèsi tande cheri. M pral koupe cheve m, aprè sa m pral achte bagay pou m vini avè l nan kay la tande. Sa vrèman enpòtan sou fè cheve paske mwen twò lèd. Konnen w pa konnen m ba w kòb sa se la m pyeje w la nan kòb sa. M pral montre w cheri, m pral swiv ou pou m wè ak kiyès fanm ou ye jodi a. Gade, jodi a m ap sakrifye ni fanm ni ou menm depi w ranse. Mwen menm, m pral dèyè l. Li panse m ba l kòb la pou tout bon. Zanmi baz la frèt jodi a wi. Oh, pa gen pwob. Pa gen pwob. Sa li twò frèt. Mezanmi se pa nèg ta vòlè a sa w dekade tèt li a. M konnen kòb la poko parèt non mon fi poko lajan non. Si l te vin la nou ye pase. E m bezwen kòb. Ou pa rele non. Pase mwen menm e tèt li m ap kale m bezwen lajan. Ou pa rele? M konnen w pa renmen. L ap pull up. Ok bon. Li konnen tèt li. Enterese fè sa rapid men pale sa ale. Bon, sa fini, ti dife nan bwè pa Ou wè m pa menm pale avè l menm ou pa bezwen pou jwenn li ka mennen yon gwo boutèy pou l galo. Ay bay, gran nèg ap regle. Sa k gen la baz? Lontan m pa pase bò isit la. Ay, ti bagay konsa nan bwè. E sa e pa nou li ye. Nou konnen yon moun konsa ye depi w parèt la ou toujou vin a bay. Ou pa kenbe l non men fè lach avè l bay madanm ou li men lè di depi w fè sa pa. A kondisyon, a kondisyon. E bagay nou pa dwe pale sou la, a e madanm mwen k ap envesti kòb nan mwen. Jwenn yon limena. Gwo golda. Ap jwenn yon limena tèt m ap envesti kòb mwen avan l wè ti cheve m bagay nòmal. M mèt p ap travay li pa kyè. Sa gen bagay ladan wi. Vide lajan sou madanm ou, vide lajan nan baz. Ah ou konnen, ah ou konnen mwen m se yon nèg ki laj anpil. M ap vide lajan sou ou, konbyen ou bezwen? Konbyen m bezwen? Mwen menm m pa ka kontwole. Konbyen ou bezwen? M pa ka kontwole cheri, si m pran yon bil la, ban m kòb. Ok, antouka, antouka, m ap ba w sa toujou. Kiyès ki bezwen lajan? Sa twò piti. Sa twò piti cheri? Kenbe sa, ok, kenbe sa nan men w. Kenbe sa. Non, non, m ap bay lòt, m ap bay Lage sa. Lage sa nan baz monchè. Ou vin nan yon ti ta kleren la deja. Sa pa ka fè anyen monchè. Sa pa ka fè anyen. M pa pral nan studio, m pa fè zong mwen, m pa benyen. Kòman sa? E m pa bwè gwòg? Ou serye? Fòk nou bwè, n ap brile l, n ap brile l. E moun nou gen nan men w la, papa? E ou bèl madanm, ou pa bezwen kòb tou? Bon ap bay kòb, kot kòb pa m nan menm? Hein? Sa k gen la menm? Bon n ap fè fèt epi nou pa menm bay la fèt la? Di m, sa k pase? Lajan m ap fè fèt epi tou nou pa envite m. Sa k pase menm Manuel? Ah cheri kisa? Ey poze w. Ou serye pa konnen. Kisa w ap banm kenbe pou la? Di m pa konprann sa. Sa l ye la? Ey sexy chita. Talè, sa l ye la? Ey non m pa konprann. Talè, banm di w bagay. Ey, fòk m bay konsa avèk ton mari m an al pale ki bò. Talè. Sexy m sexy m di nou chita. M panse si l te mari w. Li t ap sòti avè w. Mezanmi m di nou non mezanmi. Wè la m ap pale ansanm avè l, m ap pale ansanm avè l. Paske ou pa enterese pou sa. Ou pa enterese. Lè m ap pale, ou pa eklere pou sa. Paske ou pa eklere pou sa. Ou konprann? Si w te eklere pou sa, li t ap pran w, li t ap mete w nan plas ou. Li t ap mete w nan plas. Se paske ou pa eklere. Se paske sou kabann ou fè l, ou chita lakay. Wè, apati de jodi a, M pa gen kenn Edda koupe cheri. M pa gen kenn, li p ap janm koupe cheri. Li p ap janm.